On nèg ki pare pou l lanbe, pou l niche, pou l mete bouch li, pou l pase lang li nan bòl twalèt, pa gen anyen l p ap fè pou l fè lajan fasil. Tande, si on nèg, e sa ki pi grav, nèg la live avèk des étrangers, 2 afriken, oubyen plizyè afriken, sa vle di e pa ayisyen non. Pou wè afriken sa yo k ap imilye ayisyen an, an tèm de pinisyon pou lajan, yo voye l al lanbe yon bòl twalèt. Bòl twalèt. Yo voye l al niche l, al lanbe l kòm pinisyon pou kado. Sa di, yon nèg ki dakò al mete bouch li, bon menm si misye pa t pase lang li vre, men l'intention de l'acte vaut l'acte. Le fait ke w aksepte mete tèt ou, pase lang ou tankou yon bagay w ap niche nan bòl twalèt la, nèg sa pa gen anyen l p ap fè pou lajan. Fò n klè sou sa. Paske sa se youn nan bagay ki pi grav pou yon nèg fè pou kòb. Sa di, yon nèg ki prè pou l manje matyè pou lajan, se pa moun nèg sa p ap leve si l jwenn. Fò n klè sou sa wi. E se pa pou san rezon, majorite tiktokè sa yo, yo rete konekte avèk tout chèf gang ki nan geto yo. M pa di le ka pou zanmi ki niche bòl twalèt la. Men gon pakèt ladan yo ki rete konekte avèk chèf gang yo. E se menm valpa sa yo k al kache Meksik, k al kache Chili, ki Sendomeng, k ap atake TT sou pretèks ke TT pa vle fè lapè ak gang. Jodi a bagay yo ap konfime tèt yo san n pa rann nou kont. Resamman nèg yo atake m paske yo di o m pa vle fè lapè. Men se pa lapè nèg yo ap chèche. Se jisteman y ap pozisyone yo pou yo pi prè chèf gang yo, pou yo ka kontinye blanchi lajan, fè lajan fasil, paske les chefs de gang en Haïti, ils sont des grands donateurs sur TikTok. Men w p ap konprann sa, paske kisa k pase, sa k fè, lè w di, a TT m pa vle wè misye, m pa renmen l, m poze w kesyon, poukisa w pa renmen TT, ou pa menm konnen. Se paske ou tande radòtè sou TikTok k ap joure TT, k ap fè manti sou TT, epi w tou rayi TT. Men yo pa eksplike w se denonse m ap denonse alyans anpil ladan yo avèk des chefs de gang an Ayiti. Sa di, on nèg ki pare pou l lanbe, pou l niche, pou l mete bouch li, pou l pase lang li nan bòl twalèt, pa gen anyen l p ap fè pou l fè lajan fasil. E mwen di sa, se Letènèl, se Bondye ki sove nou avèk on pakèt tiktokè sou rezo a ki fè yo pa rete Ayiti paske tout ap nan gang e son fè. E se pa pou san rezon yo devlope nivo lanmou sa, santiman sa pou de chèf de gang sou pretèks ke yo bezwen fè lapè pou pèp. Ki pèp? Pèp la pa konnen vagabon sa yo. Se ti vòlò k ap mache, k ap chèche atansyon chèf gang yo pou yo kontinye fè pase lajan. E se sa m te denonse nèg te manke manje m sou rezo a pou dosye sa. Men se yon sosyete n ap pèdi nan sans sa. Sa di, depi, tande, se yon fè. Depi yon jenn gason, ke l te jenn, ou wè mwen menm, m gen pi gran tifi m nan la. Li gen responsabilite pou l lave veso chak jou nan kay la. E n pa bezwen di l sa. Li konnen. Ou fin manje, ou met tout veso nan senk lan, aprè midi l vini, li lave l. Gon pakèt paran ki, ah, ti, mwen e ti ameriken. Non, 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 n ap leve ti ayisyen ki fèt Ozetazini. Paske ti fi l ye, talè la l al marye a yon nèg, e menm yon dlo l pa ka bouyi. Se paran y ap pale mal. Sa di depi w wè, pa egzanp, yo toujou di, li konn di, ba l yon travay pou l fè, epi chak wikenn pou m peye l 5 dola. Koute sa l mande, l pa mande kòb la non, ba l yon travay pou l fè. Sa di depi yon jenn fi, jenn gason pa renmen travay, l ap vòlò kanmenm. M klè sou sa. Ke l te fanm, ke l te gason. Depi w pa renmen travay, w ap pye lejè, ni gason ni fanm. Sa di w ap sikre lo, w ap tout bèt. W ap pye lejè, w ap vòlò. Paske travay se libète li ye. Kèlkeswa fòm travay la. E il n'y a pas de sot métier. Fò y pa kenn moun, ah, se entèl, m pa ka fè nenpòt bagay. Non, non, non. Ok? Travay se libète. Sa a di, on pakèt nèg sou TikTok la, yo pran l pou fè la. M pa gen pwoblèm non avèk on jèn, paske fò nou pa melanje lè choz. E se sa nou fè an Ayiti. Nou melanje lè choz. TikTok se menm jan a YouTube, Instagram, Facebook, etc. Si w pwodui kontni de kalite, ou ka fè kòb sou rezo yo. Men TikTok la depase limit. Gon bagay ki senp. Poukisa tout chèf gang renmen TikTok konsa? Poukisa gon fasilite? Kòman imajine, m tande resaman la plip plip live, li gen 12 mil moun ki kanpe flat nan yon live avèl sou TikTok. Kiyès li ye? On chèf gang. Sa vle di, nèg sa yo reinsere sosyete a par le biais de TikTok. Yo drene yon popilasyon dèyè yo e yo manipile moun sa yo e kounye a kisa yo fè? Yo sèvi avèk nèg ki gen enfliyans sou rezo a pou ap preche, pou ap pote mesaj pou yo sou pretèks ke yo bezwen fè lapè pandan ke yo kontinye ap leve moun nan peyi a, yo kontinye ap touye moun nan peyi a, yo kontinye ap pran teritwa nan yon seri de katye epi yo itilize de nèg radotè, tiktokè, vòlò sou tiktok pou pale pou yo. E kounye a mwen lè m denonse l, sa w wè yo fè? Yo fè yon kolonn pou yo atake m. Se yon rezo t chaje vòlò sou li wi, tiktok la wi. M ap di n sa kèk tan n pa t vle konprann. Bagay yo kòmanse melanje, nou wè bagay yo, nou wè yo la, bagay yo melanje, bagay yo melanje, bagay yo melanje. Sa vle di ke se son fè. Nou fas on reyalite la ki pa piti, donk son sosyete t vin plis ke konplike. La jenès, son jenès vrèman tèt chaje n gen la a, e sesi moun ou pa ta panse rantre nan kesyon trivyalite sa a, se ke nou pa ankouraje jèn yo pou yo al travay, Eben, n ap kreye tout atifis pou n di bay. Paske lè on nèg ap tante eksplike on fè, fò l ka eksplike l. Lè w pale m de bòs, kisa ki bòs la? Paske sa li enpòtan. Paske lè w di m bòs ap voye lyon pou ou men se kisa ki bòs la, kiyès ki bòs la? Poukisa l ap voye l? E m te di sa yè e m klè sou sa. Pa gen ankenn sitwayen k ap leve, k al travay nan fredi, nan nèj, nan gwo solèy, pou l al travay, pou l pran ti kòb travay li a pou l voye bay yon vagabon sou TikTok. Se nèg k ap blanchi lajan sèlman pou fè bagay sa. So, si e sèlman si jan m te di l, gen yon koz, sa vle di gon enterè nan sans ke gon aktivite ki mande sa. An pran, m te site le ka de Ariana te nan yon pwogram. Sa di gen dwa gen de moun ki gen mwayen, ki di ok, bon m chwazi sipòte Ariana a yon otè de 10 mil, de 15 mil, de 20 mil, de 30 mil dola, yon egzanp konsa. Menm 100 mil dola e plis. Gen moun ki gen dwa gen kòb sa. Ok, sa di son koz. Nou sonje lè te gen dosye chèf lin nan pa egzanp, tout moun kanpe sou TikTok la la, tout kote anvayi, epi tout moun ap bay sa yo gen. Sa se yon koz. Konbyen ti jèn la k ap pwodui bèl refleksyon, bon kontni, k ap fè bagay pozitif sou ti, menm TikTok sa ke n pa menm sipòte yo, ke n pa janm gade yo. E sa k dwòl la.